laprès pale, ekrit e televize, sitou medya an liy yo, ki prezan pou pèmèt konferans de près sa a yon reyisit. M kwè jodi a se 29 jiyè 2020. Alò nou menm, nou prezante devan laprès pou n mete okouran de yon danje k plane sou tèt yo. Anpil moun toujou ap denonse, pale, men nou rive nan yon faz, bagay la rive nan yon faz ki vrèman avanse, ke si n rete nou fè silans pita ap pi tris, se nou k ap wè l. Konferans de près jodi a, li pral prezante sou 3 pwen. Premye pwen an se kesyon kat Dermalog la, e dezyèm pwen an n ap gen pou n pale de ti materyèl sa yo nou wè la a, nou pral pale sou yo pi devan, ki gen rapò avèk dlo potab. Answit, nou pral gen pou n pale tou sou kesyon e ti bokal sa yo nou wè la, ki gen yon senbòl ladan l ki vle di anpil bagay, men anpil fwa nou itilize nou pa konn poukisa. Rapidman kite m pran dosye kat Dermalog la. Nou raple n depi 2005, pou te òganize eleksyon 2006 yo, te gen Boniface Alexandre, Gérard Latortue ki te vini yon dekrè ki te vini avèk kat idantifikasyon nasyonal la, ke nou tout genyen. Se avèk li plizyè eleksyon deja fèt. Men, ou jwenn ekip PHTK a ki santi yo tèlman fè deriv nan peyi a, yo konnen popilasyon an prèske a 98 pousan rejte yo, pa gen ankenn mwayen pou yo ganye eleksyon, yo vini yon kesyon kat Dermalog. E kiyès yo pran kòm ajan pou fè aktivite sa yo? Se Martine Moïse ki se madan Jovenel Moïse. Nou raple n yo te di sèvè ki genyen an satire, li pa ka pran done ankò. Donk Martine pati an misyon, l al rankontre avèk yon fim ki rele Dermalog, se yon fim alman, alman. Men negosyasyon fèt nan nivo Lafrans. Gen yon fim an Ayiti ki te mande 2,5 milyon de dola pou te mete sistèm nan ajou, sistèm ONI an, sistèm ofis idantifikasyon nasyonal la. Men, yo pa dakò pou te bay lajan sa a, yo pati y al negosye yon fim ki rele Dermalog, kote yo antann avèk li 27 milyon dola ameriken. E kòb sa a nan pòch kiyès li soti? Nan pòch pèp ayisyen an k ap viv nan yon sitiyasyon difisil. Nou pral gade kat Dermalog sa a. Malgre gen kowonaviris, malgre gen tout pwoblèm anndan peyi a, nèg yo soti eta dijans kote yo fèmen legliz, yo fèmen peristil yo, yo fèmen lekòl, yo fèmen tout antrepriz ki gen anndan peyi a. Sepandan, biwo k ap founi kat Dermalog yo toujou ap fonksyone. Sa te vle di nou yon bagay. Sa vle di nèg yo ap prese. Jodi a n ap di pou tout moun, pifò moun k al fè kat Dermalog yo temwanye, yo di lè y al fè l, ta sanble se 2 kat yo fè. Ta sanble se 2 kat yo fè. Gen moun ki di yo pa ka konprann bagay sa a. Ebyen, nou pral jwenn yon sitwayen ki rele Jean Baptiste Raymond nan depatman Lwès, komin Pòtoprens. Misye genyen 2 kat nan men l. M panse nou tout wè 2 kat sa yo se menm non an, menm dat de nesans, men li gen 2 nimewo diferan. N ap pral gade sa, se pa kat pa misye ak nan menm nan la a non, men sa se youn nan kat Dermalog. N ap di anpil moun fè kat Dermalog la, swa pou y al fè yon paspò, swa pou y al chèche yon transfè yon kote, swa kòmsi pou yo gen yon pyès idantite pou yo kapab sikile. Yo pa fè l pou y al nan eleksyon. Men si yo te konnen danje ki gen ladan l, m ba n garanti yo pa t ap fè l. Rapidman nou pral fè yon ti analiz pou ou nan kat la. Ou pral gade nan kat la la a, anlè a li gen nimewo 4 la ladan l, anlè adwat, la n ap gade la, li gen nimewo 4 la. Anba adwat, li genyen yon nimewo yo rele nimewo idantifikasyon inik. Nou raple n nan dekrè ki te soti dènyèman an, yo te pale de bagay konsa. Nèg yo ap planifye, yo p ap dòmi, se pèp ayisyen k ap dòmi. E lè n ap reveye a, l ap trè ta. E si n vire dèyè do kat la, dezyèm fas kat la, adwat nan mitan, n ap wè gen yon ti kare ki pa fin fèmen, ki gen yon sinyal kòmsi se sinyal wifi ladan l. Sa vle di kisa? Anndan l, w ap wè l gen yon chif ki make, li gen 4 lèt, ki se RFID. Kisa sa vle di pou tout moun? Sa vle di radyo frekans idantifikasyon. Se yon gwo bagay, se yon bagay nou itilize. Li nan sistèm machin, alò vwati modèn yo, w ap wè a distans, w annik peze yon ti bouton pòt machin nan ouvri. Li nan yon pakèt lòt bagay ankò yo itilize, men yo pa ban nou detay sou li. Sa vle di, sistèm sa vle di kisa? A distans, san ou pa an kontak, yo ka detèmine, yo ka jwenn tout done ki sou kat sa a. E w ap wè sitwayen ki rele Raymond Jean Baptiste la, Yo ba li 2 kat ki genyen 2 nimewo sa diferan, nimewo n ap di RFID a diferan. Sa vle di kisa pou nou menm? Teknikman palan, menm lè si vin gen eleksyon, menm lè sitwayen sa k rele Jean Baptiste Raymond pa al vote, atravè lòt kat ki nan men yo a, y ap ka fè misye vote. Paske se yon sistèm ki itilize yon enèji atravè yon ekran. Ekran an, depi ou pre ekran an ki gen yon antèn sou li, antèn nan pèmèt kat la konekte, li jwenn enèji, e apati de enèji sa a, yo pral jwenn tout done ladan l. Sa vle di se yon sistèm ki pèmèt non sèlman ou memorize tout done ki sou kat la, e ou ka rekipere l a distans a nenpòt moman ou vle. Sa vle di lè Jovenel Moïse fè deklarasyon pou l di kèlkeswa lè eleksyon fèt la, li pa gen pou l lage eleksyon nan men moun. Se yo menm k ap gen eleksyon an. Anpil moun panse se bandi, se pa sèlman bandi, men se atravè zouti sa a ki se kat Dermalog la. Kote yo pran 27 milyon dola ameriken pou yo fè l. E nou pral di, yon kat konsa ki gen yon pis sou li, yon pis elektwonik sou li, ki kote sèvè a ye? Piske se yon fim alman ki fè l, èske sèvè a ann Ayiti oubyen li ann Almay? Nou pyès la, nou pa konn ki kote li ye. Si li ann Almay, se kòmsi nèg yo vann peyi a. Lè Jovenel pa prezidan ankò, nenpòt lè ou pral fè eleksyon, ou ta di w ap itilize kat sa a, enben se pou yo ou pral travay. Donk nou menm, ki se yon avangadis, se yon moun sitwayen avize k ap veye agoch e adwat pou n pa pran nan koukou pou tòt, Ebyen nou denonse sa. Nou di li pa sèlman kesyon bandi yo mete pou vòlè eleksyon ba yo, men pi gwo kote yo pral vòlè eleksyon an se atravè kat Dermalog la nan kesyon yo pral di w sant tabilasyon lè sa a ou mèt pat soti pou al vote lefètke se 2 kat yo bay y ap bay moun ebyen ou menm ki gen kat sa a sa a nan pòch ou, ou mèt garanti ke ou gen yon dezyèm kat ki nan men yo. E apati de dezyèm kat la, y ap fè w vote, y ap fè tout bagay pou ou. Nou denonse sa. Lòt bagay nou pral denonse, koripsyon an li anpil. Alò m ap pran tout epi si gen kesyon aprè n ap poze kesyon yo. N ap gade atravè 2 ti aparèy sa yo. Ou wè yo pa menm koulè. Yonn ki make PH, laprès ap gade la a. Yonn make TDS. PH la pou tout moun se PH mèt. Sa vle di kèlkeswa likid w ap bwè a, keseswa yon kafe, yon lèt, li genyen ou kapab kontwole pH. Men, konferans sa a, n ap abòde kesyon dlo potab la. Anpil konpayi dlo potab ap fè gwo piblisite, yo gen pi bon dlo, gen nèg ki menm ap fè djòlè di men ki dlo l bwè. Epoutan, si w ta mande misye dlo w ap bwè a, ki pH li? Ki pH mèt li? Li p ap ka di w. E atravè ti aparèy sa a, ou p ap bezwen 100 dola ameriken pou w genyen yo. Sa vle di yon sitwayen avize ki eklere, ou dwe gen sa pou fanmi w pou sove yo. Ou ka bwè yon dlo, ou panse se pi bon kalite dlo a, epoutan se dlo k pi mal la. Mwen m pa la pou m di men ki dlo k pi bon la. Men mwen menm m konn sa k pi bon nan dlo k sou mache yo, m konn ki sa k pi bon an. Donk, atravè sa ki se pH mèt la, li varye sou yon echèl de 0 a 14. Sa vle di soti nan 0 pou rive nan 6.5, depi w teste l, dlo a, ou debouche l la, ou mete l nan yon resipyan ki pwòp, dlo a ou mete l epi ou mete l l ap ba w yon chif. Apati de 0 pou rive nan 6,5, dlo sa li asid. Sa vle di se pa yon dlo ou vrèman ka bwè, li pa de bòn kalite. Paske ou ka bwè 6,5, ou ka fòse bwè l pou sove yon ka. Men si w pèsiste nan bwè dlo sa, enben pi devan ou pral devlope de gwo, de grav maladi.